Sa nou sot tande la a se tèm yon woumble ki te fèt nan sant pilòt kote plis pase 200 jèn t ap brase lide sou enpòtans plante pyebwa. Chita pale sa a te fèt menm jou ak jounen entènasyonal lapè a, 21 sektanm ki sot pase a. Jenès la, se peyi l li ye, donk si kounye an la a, yo fasilite l, kad la li elaji, donk Ayiti, kesyon pwoblèm anviwònman tou e tou pwoblèm ekolojik, donk sa se yon gwo defi ke nou kapab leve. Donk m panse yo kapab konte sou jenès la, itilize l jidisyezman pou rekonstwi anviwònman peyi a. Jèn sa yo benefisye yon pwogram fòmasyon pwofesyonèl nan domèn batiman ke minustah finanse. Etidyan yo pran 400 ti pye bwa nan yon pepinyè yo fin konstwi. Aprè sa, yo pral plante yo Site Fikyè, youn nan zòn ki pi vilnerab nan zafè anviwònman andedan komin Site Solèy. Pami plant yo, gen sa k pral bay fwi. Majorite patisipan pwogram lan soti nan plizyè katye andedan Pòtoprens. Nou di apre 8 mwa ke n ap pase nan sant pilòt, tout moun prale kouman? Y ap pran fòmasyon gratis nan sant pilòt gras ak pwojè Seksyon Rediksyon Vyolans Kominotè nan minustah mete sou pye. Yo swiv tou kou espesyal sou zafè anviwònman, sa k pèmèt yo patisipe nan de aktivite rebwazman ak rekonstriksyon anviwònmantal nan de zòn sansib nan kapital la. Aksyon sa yo gen pou objektif tou fè pwomosyon lapè epi ede jèn yo viv ansanm san vyolans. C'est une journée très symbolique, la journée internationale de la paix. Le message aux jeunes, c'est le respect des autres et pour pouvoir arriver à s'entendre et à dialoguer. Et avec le dialogue, on arrive à des communautés et des rapports plus en paix. Se nan yon anbyans kè kontan kote bon mizik sansibilizasyon ap pase ke delegasyon an te pran chimen Site Solèy. Rive sou sit la, mesye dam yo kòmanse fouye twou ak netwaye pou mete plantil yo. Jèn sa yo konsyan ke sèl mwayen pou gon lapè manch long ak yon rekonstriksyon dirab, fòk yo mete men nan pat la pou leve eskanp figi peyi a. Patisipasyon ke nou menm jèn ayisyen se ofri tèt nou yon pwofesyon. Dabò, paske avèk pwofesyon sa ke nou genyen an, n ap ka rekonstwi peyi an. Se nan optik sa ke n ap ka bay patisipasyon pa nou nou menm. Se ankouraje chak jèn aprann yon bagay, ou konprann, epi nan optik sa ke n ap avanse pi devan. Yon jenès dyanm, dinamik, k ap travay pou rebwaze anviwònman l kote l ap viv la ak pou lapè blayi. Se egzanp sa a jèn sa yo bay. E ou menm, kisa w ap bay kòm patisipasyon pa w?